Living with adult children can be one of the most loving seasons and one of the most challenging seasons of a family's life. Today, we're talking about how to live together with faith, respect, and peace under one roof without shame, control, or confusion. If this is your season, this conversation is for you. Grace, respect, faith, family. How to live with adult children in peace. Hello, everyone. Welcome to another episode of Generational Faith Ministry. As always, it's your sister, Sœur Tamara. Byenveni ankò yon fwa. Nou kontan ke ou avèk nou nan menm emisyon an, nan menm randevou an. E non mwen se zanmi w, frè w, Pastè Fanfan. Hi, guys. I want to do a check-in before we start. I want to ask you, how are you doing? How was your week? I hope everything is well with you guys. Pastor Fanfan, how was your week? Semèn mwen kòmanse trè byen, men nan de twa jou papa m al lopital. Se yon ti jan kraze nou, men nou konnen ke tout bagay byen, paske tout va byen. Tout bagay byen, nou konnen ke l ap retounen lakay. E nou te pase wè l ankò jodi a lopital la. E m panse ke se yon ti twoub tou piti, men li va tounen. Ou konnen, nou menm ki kretyen, je Bondye fikse sou nou. M konnen kote l lopital la, e tout va bien. Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. E ou menm, sister, kòman semèn ou pase? Semèn mwen pase trè byen gras a Dye, men kòm ou konnen, toujou gen menm bagay yo ke tout moun konba, trafik e busyness of the week. Everything is well by God's grace, nou di Bondye mèsi e nou konnen ke Bondye li deja devan nou nan semèn nan e nou pap genyen anyen, oken pwoblèm. Se sa, se sa k fè jodi a nou pran desizyon pou nou pale de yon sijè ki trè enpòtan. E nou kwè ke viewer nou yo ap kontan tande sijè ke nou va debat jodi a. Exactement. E sijè nou, guys, nou konnen ke se pa tout moun ki involved in raising kids in their household, but sijè a te sitèlman enpòtan, se Generational Faith Family an menm ki mande nou. Gen plizyè moun ki request sijè sa. E ki sijè l ye? Se living under the same roof with your adult children in peace. Living under the same roof with your adult children in peace. Mwen menm mwen te gen eksperyans sa. M kwè ou menm ou te gen tou, paske nou tout ki marye, nou te fè yon ti tan kay paran nou. Exactement. Antanke adilt, nou te rete. Ou konnen depi ou gen 18 an and up, ou se yon adilt. E nou chak te gen eksperyans kay paran nou. Mwen menm mwen te genyen, ou menm ou te genyen. E se sa ke nou va debat, an nou pran ti tan pou nou pale de li menm. Exactement. Premye bagay nou ka di ke anpil paran ap konfwonte, Pastè Fanfan, e ke nou konnen ke timoun yo, Labib di nou l deja, ke timoun, lè nou gen timoun lakay nou oubyen Bondye ba nou timoun, sa se yon benediksyon l ye. Paske timoun se yon kado ke Bondye ba nou, e pa vre? Labib di sa. Nan Sòm 127, vèsè 3, li di ke timoun nan se yon eritaj de Dye. Ou konprann? Sa vle di, lè ou gen timoun nan, piske se yon eritaj, e gen yon fason ke ou montre li, e kòman pou l viv vi a. Ya, paske timoun se pa yon fado timoun nan ye. Timoun se yon kado ke Bondye ba nou. E pandan ke n ap viv ansanm, nou menm adilt, ansanm avèk adult children, gen certain ways for us to live. Gon jan pou nou viv lè n ap viv ansanm avèk, se pa timoun ki gen 5 an, se pa timoun ki gen 12 an, men timoun ki majè yo, timoun ki pi wo ke 18 an yo, 18 an and up. Se pakèt timoun ki majè. So, lè w ap viv avèk yo, ki jan pou w viv avèk yo an. lapè, kijan pou viv avèk yo san kè sote, kijan pou nou viv byen, kijan pou nou viv an fanmi. Paske Bondye mete nou ansanm pou on rezon. Bondye te ka bay lòt moun timoun nan, men li fè w kado timoun nan, fò w konnen ke s on kado ke Bondye ba ou. E ou konnen tou, lè Bondye fè bagay li, li fè l byen. Bondye design, Bondye design fason kòman nou menm paran pou nou viv avèk timoun nan. E gen timoun ki rete kay paran, an nou ta di, se yon privilèj, paske gen timoun, depi l gen 18 an, l kite kay paran. Li pran desizyon, li di, bon, mwen adilt, mwen majè, m p ap rete kay paran ankò, fò m al chèche vi m. That's right. E anpil defwa, gen echèk ladan l. Men ou konnen, Pastè Fanfan, peyi a rekonèt sa. Peyi a di w konsa ke depi timoun nan gen 18 an, li majè. Nou menm, petèt kilti nou pa konsa. M konnen kilti ayisyen an, menm si timoun nan lakay paran l gen 35 an, 40 an, no problem, n ap viv ansanm, ou konprann? E nou konnen sa, viv an fanmi tou. An Ayiti, kouzen, kouzin, e tonton, tout moun ap viv ansanm nan kay la under one umbrella. Men isi, li diferan, kilti la diferan. Depi w gen 18 an, ou majè, ou ka fè sa w vle kòm adilt, ou ka menm soti lakay paran w. Alò, gen anpil rezon, wi, ki fè ke nan kilti pa nou, timoun nan ka rete lè l gen laj sa a. Youn nan rezon se pou kesyon de finans. Epi yon lòt rezon ankò, se ke timoun nan lè l gen laj la, li bezwen privilèj, li bezwen al fè afè pa l. E ke kilti pa nou antanke Ayisyen, li montre nou rete kay paran nou jiskaske nou gen laj n ap travay, jiskaske nou marye. Men kilti isit la, depi timoun nan gen 18 an, gen tandans a kite kay la. Petèt ke a 18 an an Ayiti, petèt ke timoun nan gendwa pa t gen yon travay. Li gendwa pa t gen posibilite pou l kite kay paran ni, paske li p ap ka siviv. Li pa gen kòb. Men isit, gen ti mwayen kote ke timoun nan ka fè ti part time ni, kote ke li kapab genyen opòtinite pou li kite kay la. Men sa vini avèk echèk tou. Anpil defwa isit, paske timoun nan pa gen ase de lajan pou l ka sipòte tèt pa l. Anpil defwa se sa k fè y ale avèk de zanmi e y ap swiv yon lòt wout ke paran pa t montre l. That's right. E nou konnen gen plizyè rezon ki konn fè timoun on jan pa nan kay la, oubyen gen de bagay ki konn fèt, se ke pafwa timoun nan konn al lekòl, e depi l genyen scholarship oubyen li jwenn yon lekòl kòmsi la, on kolèj, se dirèkteman nan metriz ke li vle fè a, timoun nan konn go away to school. Men on paran dwe rekonèt, timoun ki sot lakay li an, apre high school, k al nan kolèj, se pa menm timoun nan ki retounen. Ok? So, lè timoun nan retounen, li vin ap viv avè w, oubyen yon timoun ki majè, timoun nan pa nan 12 an, l pa nan 5 an ankò, k ap viv avè w, gon jan ou dwe viv avè l pou nou kapab gen lapè nan kay la. Premye bagay ke nou dwe fè, Pastè Fanfan, se mete boundaries. Lè nou mete boundaries, lè nou mete rules, lè nou mete regilasyon, lè nou vin ap viv ansanm, sa vin fè kòmsi tout moun konn kijan pou yo mouvmante nan kay la. Egzanp, Pastè Fanfan. Lè timoun nan tounen, ou konnen ke se pa menm timoun nan k tounen lakay ou. Petèt ou ka fè yon chita open communication with the kid to say, m konnen ke lè w t ale nan kolèj, ou te ka soti oubyen w rantre, w al etidye, nenpòt lè w vle. Men pandan w vin lakay la, se pa menm bagay. And this is the reason why. Chak kay dwe genyen yon prensip. Egzakteman. ke timoun nan te ale, li konn prensip la, wi. Lè l ale, lè l retounen, li dwe toujou konnen ke kay sa gen prensip, kay sa gen lòd, kay sa gen jan pou mache, kay sa gen lè pou soti, gen lè pou rantre. Kay sa se kay moun k ap sèvi Bondye. Sa vle di ou menm ki se paran, ou dwe trase yon prensip, ou dwe trase lòd nan kay ou pou ke timoun nan swiv. That's right. And that's what the boundaries are. Boundaries yo di konsa ke men rules yo. E w ap antre on lè. Paske menm nou menm, Pastè Fanfan, nou gen timoun ki adult, right? K ap viv ansanm avèk nou. Mwen menm toujou di, si ke 11 è ou nan lari, mwen pa gen pwoblèm a 11 è ou nan lari, paske nou pa moun ki dòmi bonè. M konnen ke si yon bagay rive w nan lari an, 11 è m ap ka met rad sou mwen epi m sòti, si se yon flat tire w genyen, m pral ede w a flat tire a, oubyen si w gen yon pwoblèm, a 11 è, 10 è, m pa gen pwoblèm, m ap sòti, m pral ede w. Men, depi l 11 è, fò w antre lakay ou. Now, konn genyen kòmsi la ti esepsyon, si gon maryaj, oubyen si gon bagay espesyal, timoun nan ale, li antre pi ta ke 11 è a, men sa son antann nou genyen. Manmi, m pral soti wi, m konnen ke se 11 è curfew an ye, men ou konnen son maryaj, son bagay, m ka pran on 30 minit sou lè a. Ok, sa m konprann li. Men, lè ke fin gen boundaries, right? Lè ke fin gon lòd ki trase, epi ou vyole lòd sa, an nou di w ap antre a minui edmi, m t ap dòmi, lè fini se lè sa m jwenn on call ou gon pwoblèm nan lari an, men m ap fè tansyon, men m ap fè kè, men m ap fè sezisman, m pa bezwen bagay sa. 11 è, m ka ale do. Minui w nan lari, m pa konn afè w. Rele Uber, rele polis, rele tonton, tantin. Paske those are the boundaries for this household. Alò, menm nou menm antanke paran, nou swiv prensip la tou. That's right. Paske nou konnen ke gen yon lè ke timoun nan konnen n ap rantre. Men si l pa wè nou, fò kè l kase. Sa vle di menm jan l pou yo menm nan li pou nou tou. Si gen yon lè ke n ale yon kote nou konnen nou p ap tounen, nou gentan di yo, bon, nou konnen n ap rantre tèl lè. E yo menm tou, se menm prensip la ke yo menm pou yo swiv. E pa pou anyen non, se paske nenpòt bagay ka rive. That's right. Sa vle di si moun nan gen yon abitid ap rantre a 11 è, ou gade ou pa wè l, kounye a ou pral chèche ba l yon kout fil pou konn ki bò l ye. That's right. And the boundaries are not vrèman pou kòmsi kontwòl bagay sa yo, Pastè Fanfan. The boundaries are for safety, jan w di a. Se pou safety, menm nou menm granmoun, pou yo konnen ke, ah, nou t ap antre a yon lè wi, nou p ap antre ankò, oubyen si yon bagay rive nou, yo konnen, si yon bagay rive yo, yo konnen tou. E tout sa se eksperyans. Sa vle di ke se montre w ap montre timoun nan kòman pou l viv vi a. Nan Pwovèb 22 vèsè 6, li di ke enstwi lanfan selon la vwa qu'il doit suivre. Ou enstwi li, ou montre li kòman pou li mache nan mond lan, ou gide li, ou edike li, epi ou montre li bon chemen. Exactement. E depi l swiv chemen sa a, m kwè se l ap reyisi. Exactement. E sa toulède moun yo dwe konnen, Pastè Fanfan, yon lòt bagay ankò, apre boundaries lan, se ke fò genyen sa ki rele tout moun yo konnen. Sitou nan peyi n ap viv la, Pastè Fanfan. Tout sa w fè se lajan. Ou bwè dlo se lajan. Ou floche twalèt se lajan. Elektrisite se lajan. Gade televizyon se lajan. Menm èkondisyone a ki pou ta pèmèt ou chita nan kay la se lajan l ye. Ou bliye wi. Kisa? Asirans machin, asirans kay, asirans sante, tout se lajan. Tout se lajan. Telefòn, tout bagay sa yo se lajan. Lè timoun nan retounen, oubyen lè timoun nan nan kay la, gen plis moun, gen plis depans. So sa vle di, kijan ke n ap fè depans yo? Anpil fwa, paran yo fè anpil nan depans yo, Pastè Fanfan. Right? Men, gen de lè tou, gen de fwa nou fè depans lan paske timoun nan poko ap travay, oubyen timoun nan ap travay wi, men sa l ap fè a pa vrèman kapab kontribye jan yo ta dwe kontribye, ou konprann? Men gen de timoun tou, yo fè kòb wi. Y ap fè lajan. Men, yo pa kontribye ni nan fè makèt, ni nan limyè, ni nan telefòn. Yo pa kontribye ditou, Pastè Fanfan. Nou konnen, se yon avantaj li genyen lè timoun nan kay paran l. E la ankò, sa pral depann de ki kondisyon paran an genyen avèk timoun nan. Gen paran k ap di timoun nan, you know what, travay, save lajan w. Or go to school and save your money. Save your money. Men se pa kou de ke ou pran lajan w ap gaspiye, ou fè sa w vle avèk lajan, pandansetan nan zye paran li gade wè w ap gaspiye lajan, epi li menm l ap struggle avèk yon bill. Yes. E gen paran ki fè kondisyon sa avèk timoun nan, li di ke, paske paran pa bliye li bezwen pou ke timoun nan meyè ke li menm. E si ke timoun nan save lajan li, l ap meyè ke paran. Sa vle di gen de bagay ke li kapab afwonte. Gen de bagay li kapab achte paske li te save. Men se si timoun nan ap gaspiye lajan an, epi pandansetan paran ap depanse tout sa l genyen, se la pwoblèm nan chita. Exactement. E lè paran an ba w yon opportunity, when your parents give you an opportunity, let's say your parents say, you know what, we'll pay the bills. You save your money. That's giving you a better foundation for tomorrow. Paske pa gon lòt moun nan monn sa ke paran w, Pastè Fanfan, ki vle w better than them. Oh, wi. Se paran w sèlman ki ta vle w depase yo nan monn sa, ki ta vle w better than they are. Ou konprann sa m ap di w lan? So they give you a foundation pou kapab save lajan, pou kapab petèt demen si Dye ve w achte yon kay, w achte yon bagay, oubyen ou envesti kòb ou yon fason, si w fè bon jerans pandan ke ou lakay la, Pastè Fanfan, e pa vre? Gen paran sa yo fè tou, yo vle montre timoun nan peye bil, yo pran kòb la nan men l. E sa yo fè, yo pa depanse l, yo kenbe l pou li. Alò gen paran ki itilize teknik sa. Alò m ap pale w paran ki pa gen pwoblèm pou l peye bil li. Li pran kòb sa, li sere l pou timoun nan, epi lè timoun nan ba l kite kay li, li di, men sa m te kite pou ou. Li remèt li. Yeah, that's good. That's good. E nou konnen ke se pa tout timoun k ap travay, k ap fè gwo travay, ki kapab kontribye. But there's other ways that they can contribute, Pastor Fanfan. They can mow the lawn, they can, you know, do the cleaning, some of the cleaning. An nou di paran al travay, and then when they come, they find, you know, the kitchen is clean, they find, like, the lawn is mowed, they find, like, there's other ways to contribute than money. There's other things that you can do to contribute to the household than giving your parents money. Or if you're working, you're making the money, you're seeing your parents struggle, or there's a light bill or something you can pay, you can contribute in that way. But, Sè Tamara, e timoun k ap fè plis kòb ke paran yo? E pandansetan paran ap struggle, pa ka peye bil li. E kisa w wè nan sa a? Well, fò yo konnen ke li pa fasil pou paran yo. Paske especially on paran ki vini ki imigran, fò moun nan te aprann langaj la from scratch. Fò moun nan, si l te gentan al lekòl, li fè anpil efò pou yon paran vrèman jwenn yon travay ki kapab ede l nan peyi sa, sitou yon peyi ki chè konsa, Pastè Fanfan. E pafwa, dèske paran te mete w nan bon lekòl, dèske paran te fè anpil sakrifis pou ou, kounye a w rive nan yon moman ke you're making more money than that parent. This is your chance to give back. This is a chance to help your parents not get too old too quick. Because let me tell you one thing, they're not always gonna be with you. N ap granmoun, Pastè Fanfan, e Tout moun ap antre an aj, ou konprann? Tout moun p ap janm gen fòs tankou èg, jan yo panse ke y ap genyen an. Sa vle di, strength paran w lan ap diminye. Pandan ke ou menm w ap fè yon ti kòb, ou nan kay la, ou kapab ede avèk yon bil limyè, yon bil telefòn, yon bil machin, or whatever you can contribute to. An nou di konsa ke ou pa contribute all the time, men yon lè, you eat the food, al fè yon ti makèt, ou konprann? Sa kapab ede paran anpil. E menm ke paran tou li kapab peye bil li, e kòm ou di ke timoun nan gen lòt sèvis li ka rann anndan kay la. Li ka voye garbage jete, e plis sa w sot di avan yo, e ki enpòtan, e youn nan bagay m ap konseye paran yo, m ap konseye timoun yo tou, sitou paran ki gen posibilite e ki pa bezwen finans timoun nan, m ap konseye pou ke pou yo montre timoun nan kòman pou l sere lajan l. Paske n ap viv nan yon moman nan vi an kote ke nou wè kòman kay chè. E ou pral mande kòman timoun yo pral kapab achte yon kay. Paske fò w gen yon bon travay nan men w. E m ap konseye yo pou yo sere ti kòb yo, pou yo pa gaspiye, yon fason ke pou yo kapab gen ase pou yo ka fè acha. Egzakteman. Paske lavi sa a, sitou nan moman n ap viv la avèk enflasyon, sa ki koute 10 dola jodi a, nan 1 an, nan 5 an, nan 20 an, lè timoun nan pral achte yon kay nan 10 an la a, bagay yo p ap 10 dola, ou konprann? Bagay yo ap 100 dola, y ap 10,000 dollars, ou konprann? Y ap 100,000 dollars avèk enflasyon, tout bagay. So, sa vle di, yo ka ede paran, e paran kapab ede yo tou, Pastè Fanfan. E yon bagay tou, yo kapab montre timoun nan kòman pou l fè investment. Right. E paske lè w envesti jodi a, e demen si Dye ve, sa w te envesti a vin plis. Yes. E sa ki gen posibilite yo, nou toujou kanpe sou sa, se sa ki gen posibilite yo. Paske nou menm paran nou bezwen pou timoun nou yo meyè ke nou menm. That's right. Nou pa, nou wè kote nou menm nou struggle, e nou pa ta renmen yo pase pa chemen sa a, nou vle pou yo pase pa yon chemen ki meyè. Menm jan nou menm, nou te vini, nou t al lekòl, nou ap travay, nou gen pwofesyon, n ap travay, nou menm nou vle pou yo pi wo pase nou. That's right. Egzakteman. E yon lòt aspè ankò ke lè n ap viv ansanm avèk adult children is to have clear communication. De tanzantan, fè yon ti date ansanm, nou tout al manje, epi nou pale ansanm, e men kijan bagay yo ale, men kijan bagay yo pa ale, kisa nou ka fè pi byen pandan n ap viv, ki plan nou pandan n ap viv, kisa nou vle fè, nan ki sans? An nou di gen de bagay k ale byen, we're happy ke grade yo awesome, nou happy ke kòmsi w al nan kolèj, ki klas ou gen pou w pran, kisa w ta renmen fè? Sa e konvèsasyon an wi k ap prale konsa. E men nan kay la, pandan ke nan semèn nan m te wè, ou konnen deja ke garbage pase lè lendi, garbage pase lè jedi. Men m wè garbage pa w la rete nan chanm ou, oubyen l rete nan twalèt la. Sonje ankò wi, garbage la pase lè lendi, li pase lè jedi. M ta renmen w pran inisyativ pou jete garbage yo. E pa mwen menm a papa w oubyen nou menm adilt ki pral jete garbage la. Ou konprann? E se konsa yo kapab ede paran. E lè timoun nan fè sa, nou kwè paran ap kontan. E yo di w lè paran kontan, ou ka pran nenpòt bagay nan men l. Ou ka manje grenn zye l. Se yon sekrè m bay adilt yo, jèn adilt yo. E lè kè paran kontan, li fè nenpòt bagay pou ou. Let me tell you guys, lè fini, ou konnen Pastè Fanfan se pitit fi l genyen, ou konprann? Gen de lè yo konn fè yon ti parèt la epi yo bay yon ti souri, epi yo fè yon ti mache tou dousman, pase men nan tèt papa. M konn di yo, ah, gon bagay k ap vini, wi. Gon demann k ap vini. Of course, of course. Pase yon ti men nan tèt papa, lè fini yo bay yon ti souri, yon ti mach la. Guys, Kòb movie a yo pa genyen. Kounye a la, depi yo mache sou papa pase men nan tèt li, lè fini, bay yon ti souri la. Ou pa ka pa tonbe. Ou pa ka pa tonbe. L ap fò difisil pou pa tonbe. E yo manje grenn jo vre lè yo vle. E gen de lè se konnen yo pa konnen, yo t ap manje tou lè de boul grenn je yo, guys. Si yo te vle. Men se konsa, guys, you can live well with your parents. It's just knowing how to deal with your parents. And adult children, you can live well with your parents. It's just the boundaries, the finances, and also holding clear communication will help you do that. Menm jan Eklezyas di nan Eklezyas 3 vèsè premye, gen yon tan pou chak choz. E gen yon tan pou timoun nan viv avèk paran, e gen yon tan li prale kanmenm. E se sa ki fè nou dwe ede li a fè preparasyon sa a. E a chak fwa ke nou gen opòtinite pou nou ede timoun nan, pou nou enstwi li, pou nou gide li, e pou l kapab genyen yon meyè demen, si Dye vle. Egzakteman. E sa m ta renmen paran yo tou pou nou fè, pa panse ke se ou menm ki gen kontwòl, kòmsi ou pral kontwole timoun nan, ou pral ba l brimad, ou pral fè timoun nan fistre. Labib against that, to frustrate your children. Ou konprann? Se pou pale avèk yo, se pou gide yo, se pou mennen yo. Si w ap brimade yo, e lè yo sot deyò a, y ap pran brimad, yo p ap janm santi yo gon abri anndan, yo p ap janm vin kote w lè yo gon pwoblèm. Wi, yo fristre nou pafwa, paske pafwa ou konn sot travay, ou jwenn yon sink plen, plen bagay ladan l. Li pa fè sans. Ou konn jwenn garbage la plen, ou konn jwenn jan w ta renmen manye kay la, li pa fèt byen. Men konsa tou an retou, pa al pran kontwòl sou timoun nan, w ap ba l brimad pou w fè kòmsi pou l fristre. Labib pa di sa. E pa vre, Pastè Fanfan? Wi, timoun nan tou li bezwen konnen ke l ap viv avèk paran. Pandan ke l ap viv avèk paran ni, li genyen yon mach a swiv. E kòm nou te di deja, e pou l fè paran kontan, se sèvis ke l fè nan kay la. Men pa al gade ke kay la se pa kay pa w, se kay pa w. Non, se kay pa w li ye tou. Sa vle di, ou gen zanmi k ap vin nan kay la, ou gen yon jan ke pou ede paran an kenbe kay la clean. E si ke ou menm nou fè sa, nou tout mete men, nou kwè ke tach la ap vin pi fasil. Egzakteman. E fò nou lead paran yo kòm se nou menm k ap lead, fò nou lead with wisdom. Efezyen 6, vèsè 4, m ap li l pou nou an anglè, what it says, Ephesians 6, verse 4, Honor doesn't mean you agree on everything. It means you choose love in everything. So, Amen. Honor doesn't mean you agree with everything. It says you choose love in everything. So, in living together, you choose love. And also, what some of the children need to remember is that your parents are doing their best. Ou konprann sa m di w lan? E lè nou sot lopital la, nou pa t gon manual. Ou wè, chak bagay vin a yon manual, lè w achte yon radyo, lè w achte yon bagay, li vin a yon manual kijan pou sèvi avè l. Lè nou kite lopital la, yo ba w timoun nan. Yo pa ba w yon manual ki di w konsa ke men kisa pou fè, men tèl bagay pou fè. Se ou menm avèk èd Bondye ki pral konn kijan pou w leve timoun sa. And understand that your parents are doing their best. E pa bliye tou ke ou menm paran, ou te aprann de paran pa w. E timoun nan li menm, l ap vin aprann de ou menm. E tout sa ou fè nan zye li, sa vle di li bon. E se sa k fè nou dwe kondwi timoun nan nan chemen li dwe swiv, ke l dwe mache. E lè l gran, li p ap go away from that. Non, li p ap go away from that. Labib di nou sa. L ap toujou kenbe kilti la, l ap toujou kenbe mès la. Li enpòtan pou nou fè sa. E nou kwè ke nou ta di ke lè ke timoun nan ap viv a paran an, li pa on shame. Non. Se yon benefis ke l ye. On benefis. Li on benefis pou timoun nan, paske timoun nan li menm, li kapab save, li kapab fè tout ti sa li ramase, li kap kenbe yo, oubyen li mete yo labank, e li yon benefis tou pou granmoun nan, e granmoun nan kapab gen opòtinite pou li montre timoun nan. Alò, depi ou pase laj de 18 an, se laj pou ou montre timoun nan kòman ke granmounte ap ye, kòman ke lè w pral granmoun, kòman pou mache. Sa se yon privilèj, wi, w ap montre li, w ap trase chemen an pou li, men trase chemen an byen pou ke timoun nan, lè l granmoun demen si Dye ve, li ka montre pitit li. Egzakteman. M pral fè yon ilistrasyon espesyalman pou jèn yo, pou adult children. Understand that your parents are giving you their best, Pastor Fanfan. But sometimes they give you their best, it may not be still enough. They're giving you from what they have. But understand ke ou menm tou ou gon path devan Bondye ke ou dwe viv, ke ou dwe suiv. So I'm gonna show you an illustration. Pastor Fofo, mete sa pi ba mwen and give me the other cup. Guys, I have several cups here. You see? All right. So, let's say that this cup filled with water. I saw this illustration and I wanted to share it. I think, I don't remember, Pastor T.D. Jakes was talking about it, and then li pa t fè ilistrasyon an, non, but mwen menm ta renmen fè ilistrasyon an. Ann nou di, Pastor Fanfan, sa se paran, right? Filled with water, paran gen bagay ke Bondye mete nan li menm, li ta renmen bay pitit li yo. Kòm nou menm nou gen twa pitit fi, nou met twa cup, ok? Men yo pa menm wotè, non? Yo pa menm wotè. Paske chak timoun gon kapasite. Correct. Ok? Se pa laj yo non ki la. Chak timoun gon kapasite. Paran tou gon kapasite. Nan sa l te aprann, nan jan l te leve, nan sa Bondye met la nan li menm, paran gon kapasite. Ou ka gon timoun lakay ou, se on kapasite konsa l ye. Ok? Epi ou mete anndan timoun nan, right? Lè fini timoun nan plen. Epi timoun nan, "Thank you mom, thank you dad." Epi timoun nan, li anfòm. Li pa bezwen anyen plis ke sa. Pa vre? Sa se youn nan timoun yo. Ou ka gon timoun men kapasite l. Li se menm bagay prèske avè w. Li konprann fò l al lekòl, li konprann tout bagay ou di l pou l clean, tout bagay sa e kapasite pa l, menm jan avè w. Lòt la, ou plen l, "Thank you mom, thank you dad." Sa menm, menm kapasite ansanm avèk ou. Paran w kapab gen kapasite sa, lè fini, li fill you up. Or the same as you. All right? Gen de timoun, Pastè Fanfan, men kapasite l. Ki plis ke paran. Ki plis ke paran. Paran te mèt ba w tout sa ki nan li menm. Li p ap janm ranpli timoun sa. E se pa yon bagay ki move l ye, non. Paske ou menm, ou te gen dwa fin lekòl nan mwayen 2. Timoun nan li menm ou voye l nan inivèsite. Sa vle di, li gen dwa ap di w yon bagay ou pa ka fin konprann, paske se kapasite w sa. Ou konprann sa m ap di w la? E gen dwa se levanjil ou sa, ou bay yon timoun li plen l, ou bay yon lòt li menm nivo avè w. Levanjil sa li menm, se Bondye k fin fè rès la pou li. Men li p ap fin pran tout nan men w. E se nan nenpòt bagay nan kay la. Nou chak gen yon kapasite. Konnen timoun ki lakay ou a, yo chak gen yon kapasite. E timoun ou menm ki yon young adult, know that maybe your parent is pouring everything they have in you. But sometimes they cannot fill you all the way up. That's true. That's true. You need God. You need other things. You need your own abilities to fill you up. They try, but they cannot fill you up because they have their own capacity. It doesn't mean the child is wrong. It doesn't mean the parents are wrong. It's just that everyone living in that household has their own capacity. With love and understanding, if we want to understand each other, Whether my capacity is this size, this size, or that size, we can all live together in peace, in God's will, in happiness, in that. Alò, sè Tamara, si n ta vle di ke nan kay la chak moun gen yon nivo. That's right. Men sa pa otan ke nou pa viv ansanm. Nou kapab viv ansanm. E sitou nou se fanmi, e petèt ke nivo ke timoun sa a genyen an ki ka depase paran an, paran an kapab aprann de timoun sa a. That's right. E piske l ap viv nan kay la, petèt sa ka vann, ka rann paran an pi fò. That's right. That's right. Se yon bèl ilistrasyon. E ou pa janm, oh, that's good. Ou pa janm konnen tou, Pastè Fanfan. Timoun sa a gen dwa se li menm ki leve tout fanmi an. Ou konprann sa m di w lan? E timoun sa a tou, nou pa pral met pressure sou li, kòmsi se li ki pou leve tout fanmi an. Men konnen ke kapasite l ka high. Lè l ap di paran yon bagay, li ka vin parèt tankou yon argument. Ou konprann? Paske li gen dwa wè pi lwen ke tout moun, tout lòt moun ki nan kay la. Men, Pastè Fofo, kòm nou di, nenpòt kapasite ke nou ye, nou ka viv an pè nan kay la, depi gen boundaries, depi nou share finans yo, depi gen clear communication, depi nou konnen ki bò chak moun ye, n ap viv an pè. E nou ka jwenn egzanp nan Bib la tou. Ou sonje lafanmi Jozèf, kote ke Jozèf te, frè l yo te vann li, paske Jozèf se te yon moun ki te gen kapasite sa a. E ou konnen se kapasite sa a ki vin ede lòt frè yo, piske yo vann Jozèf. That's right. Kounye a Jozèf vin yon esklav, avèk konesans ke Bondye bay Jozèf. E Jozèf vin gen kè wa a, epi Jozèf nan entèprete rèv, Jozèf vin yon gwo gason. That's right. Petèt sa se Jozèf ki vin ede tout lòt frè yo, e malgre frè yo te vle fè l mal, e mal la Bondye fè l tounen an byen. Tounen an byen. Yeah. Sa yo te meant for evil, li di sa, God meant it for good. E sa k fè, timoun yo se yon kado yo ye. Pa inyore yo, pa desann yo, men aprann yo, teach yo, e nou tout kapab byen viv an pè, jan Bondye vle pou fanmi an ta ye. Yes, yes. E ankò tou, timoun yo tou, konprann paran yo, viv byen avèk yo. Paske gen paran nou konnen, sitou sila yo ki soti an Ayiti gran, yo fè anpil efò pou yo rive kote yo rive a. E nou menm, n ap mande yo fè yon ti efò anplis pou depase yo. Egzakteman. E nou kontan ke nou debat sijè sa avèk ou, guys. Living in peace with adult children. And I know that, Pastor Fanfan, gen moun ki la k ap gade nou, e sijè sa pral ede yo anpil. E si w dakò ansanm avèk nou, guys, nan kòmantè a, di amen, ok? Paske nou konnen sijè sa pral ede anpil household. Di amen. E si w ta vle ajoute tou, nan kòmantè la, ou kapab ajoute kèk choz. Paske nou pa di tout, nou pa gen tan, nan ti tan nou gen pou nou di tout bagay. E gen kèk bagay ki ka echape nou. Ou mèt mete l nan ba nan kòmantè la, nou ba w pèmisyon pou fè sa. Oh, Generational Faith Family nou yo, yo renmen kòmantè anpil. E anpil ladan yo, gen de bagay e nou pa fin di, yo konn di kòmantè a anba e yo share pèspektiv pa yo. E nou renmen sa anpil paske li ede deba a kontinye. E se sa nou vle fè nan Generational Faith Ministry, start debates that will help the family. And as you know, guys, this platform will always stand on Romans 12, vèsè 2 ki di, de génération en génération, ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés. Bye bye. Au revoir.